Bonjou bonswa imigran nan Brezil. W ap wè paj sa rele Dúvida Imigrante. N ap bay li sou YouTube tou nan paj ki rele Jista Group la. Kisa nou pote pou ou nan videyo jodi a? Se pou n ede w konnen ak anpil enfòmasyon enpòtan ke w ap gen bezwen. Tankou, ou gen anpil dout, ou gen anpil bagay ke w pa konnen nan Brezil e w bezwen sipò. Èske w pa gen pitit ou ki ta anvi aprann lekòl men w pa gen ase mwayen pou peye inivèsite a? Hein? Èske w pa ta renmen konnen èske w ka pran seguro pandan w p ap travay? Ou ta renmen konn tout enfòmasyon sa yo? N ap pran yon ti poz, n ap pote yo pou ou. Yon lòt fwa ankò, bonswa. Jan ke nou t ap di w la, nou vin ede w retire dout ke w genyen nan Brezil sitou. Tout etranje, Venezuelyen, Ayisyen, Afriken, etc. Nou p ap pa di w sa, paske ann pran egzanp ke anpil Ayisyen ap viv Brezil depi byen lontan, men yo rayi travay Brezil pou jan ke yo soufri, poutèt kisa yo pa gen enfòmasyon sifizan. Anpil Ayisyen ta renmen gen paspò brezilyen an yo pa janm rive genyen l poutèt kisa yo pa genyen ase enfòmasyon. Anpil Ayisyen tou ta renmen etidye nan Brezil, lòt moun ap jwenn bous detid pou vin etidye anndan Brezil tandiske yo menm ki la pa janm ka etidye. Oubyen w gen pitit ou tou ki bezwen al etidye l pa kapab. Pandansetan Brezil ofri prèske 5 kalite bous diferan e nou menm nou benefisye bous sa yo tou e n konn kijan pou n pataje sa enfòmasyon avè w pou kapab benefisye de bous sa yo. E nou konnen kijan pou n pataje enfòmasyon yo avè w tou pou w kapab rive gen paspò brezilyen an. E nou rive konnen tou ki enfòmasyon ke w ap bezwen pou w resevwa seguro desemprego non sèlman pandan ke w poko mete yon jou travay. Ou wè yon bèl avantaj. Sa vle di Brezil an karaktè sosyal se yon peyi ki vrèman, vrèman, vrèman konplè. Oke? Nou p ap di li totalman konplè, men kanmenm li fè maksimòm efò pou l fè. Paske se yon peyi ki gen anpil fason ke yo ka jwenn èd ladan l. Gen anpil fason ke yo kapab akonpanye w. Men pou fot de konesans, nou pèdi anpil avantaj. Se sa k fè anpil konfrè nou oblije ap kite peyi a pou ale lòt kote. San nou pa kache di w sa, nou menm, nou pran anpil fòmasyon, nou resevwa anpil ide, nou pale anpil avèk moun ki responsab federal pou n kapab jwenn enfòmasyon sifizan pou n pote pou ou. N ap fè w konnen tou, ou kapab gen anpil difikilte pou gen dokiman nan Brezil. Pa egzanp, nou jwenn kèk zanmi nou deja ki gen 10 an nan Brezil, jiskaprezan yo pa gen dokiman. Ò, tandiske, dokiman pou tout moun. Yn fwa ke w mete pye w nan Brezil, ou gen 60 fason. Alò, lè nou di w 60 fason, ou p ap janm manke fason pou w gen dokiman nan Brezil. Kounye a la, gen moun mwen jwenn ki di yo pa gen CPF. Ò, CPF se bagay ki pi fasil pou fèt. Gen moun ki di yo pa gen rezidans. Men rezidans lan fasil pou fèt nan tout vil yo kounye a la, paske apre kowonaviris la la, yo libere pou tout moun kapab fè dokiman yo alèz. Ok. Si w gen difikilte, ou te antre Brezil san so, oubyen w gen yon zanmi w ki te antre Brezil san so, l pa ka jwenn rezidans li, ou mèt ekri nou anba pòs la, kòmante anba videyo a, eskize m, kòmante anba videyo a, pataje videyo a, konsa tout moun va jwenn enfòmasyon. Men, lè w kòmante a l ap pi bon toujou, paske sa w bezwen konnen an, gon lòt moun tou ki te gen dwa bezwen konnen l men l pa t konnen pou l te poze kesyon an. Ok. N ap fè w konnen tou, nou la pou n ede w nan zafè transfè, nan zafè moncash, epi nou nan zafè biyè avyon tou. Sa vle di, ou gen dwa bezwen nan moman la ou pa konnen paske aktyèlman la se Sendomeng, Brezil, paske pa gen Ayiti, Brezil pou le moman. Men lè genyen l tou, ou mèt poze kesyon, n ap fè w konnen. Paske nou toujou branche epi nou toujou ret konekte pou sa. N ap raple w ke paj sa, li se yon paj spesyalman pou imigran. Kèlkeswa enfòmasyon, kèlkeswa, pou travay la tou. Yo voye w ale san yo pa t dwe voye w ale, oubyen yo voye w ale yon fason ke ou menm ou pa aksepte. Ou bezwen èd yon avoka, ebyen nou la n ap ede w, n ap gide w, n ap di w kiyès pou kontakte. Paske konsa, pandan gen moun ki ap fè nou jwi de dwa nou genyen nan Brezil, gen moun tou k ap fè nou pa reyisi sa n ta dwe reyisi yo tou. Ok gen moun tou ki la pou fè w echwe. Nou imajine ke nou pap ka di tout bagay wap gen bezwen yo. Men se sak fè l enpòtan pataje pòs sa avèk lòt zanmi w epi di kisa w bezwen konnen. Nap pote yon videyo pou ou pou n vin reponn ou. Mèsi paske w te asiste nou. Pa bliye nou la pou ou. Fala imigrante! Estamos com você. Bye.